Aktyèlman la, mwen twouve m nan simityè. Simityè machin konpayi ki lwe m machin pou m fè Uber yo. Pakèt machin la, mwen, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Moto sa yo se moto nèg k ap travay nan gwo garaj tou pre a la. Bò isi a e la yo mete machin ki mande plis travay yo. Sa pa fè pati machin konpayi a. M pa konn wè modèl sa a epi machin yo lwe yo se machin blan, nwa, wouj. M pa konn wè koulè gri sa. Ann fè yon koudèy, nou jwenn yon Renault Kwid. Renault Kwid sa, sa l gen la li menm? Yo ekri l nan vit la wi. Sa ekri la. M pa konprann. Aneo. Aneo magnetico. Senso, senso kisa? Sa gen yon pakèt pwoblèm wi. Yon pwoblèm, de pwoblèm, twa pwoblèm, kat pwoblèm. Sa gen yon pakèt pwoblèm menm. Se yon Renault Kwid. Sa se yon Fiat, Fiat Mobi. Yeah, Fiat Mobi. Ki pwoblèm sa gen la li menm? Ann al gade pou nou wè. Li pa ekri. Gen de pwoblèm motè. Fiat Mobi. Sa li menm, se machin konpayi a ki la. M pa kwè non. Machin nèf wi. Chevrolet, non. Èske se machin konpayi a? Gade mwen. Yeah, machin konpayi a wi. Machin konpayi a, se yon Chevrolet. Sa gen pwoblèm la. Koreya. Koreya. Koreya se isit o Brezil, sa nou rele kouwa. Se de kouwa machin genyen. E yo konn met kouwa sou deyò nan se de machin. Men gen de machin tou nan sa k pi resan bò isi yo, yo met kouwa sou anndan. Lè yo met kouwa sou anndan an, se yon tèt chaje li ye. Se yon tèt chaje paske nenpòt ti pwoblèm kouwa a genyen, fasil fasil l ap kraze motè a nan men w. Ou konprann? Gen se de, si w pa chanje lwil nan lè pou chanje lwil, si machin nan se yon machin ki renmen chofe, e ou pa yon zone ki chofè Uber, w ap fè jounen ap kondi 3, 4, 5 kilomèt san kanpe. Machin sa a gen tandans chofe nan men w. Lè m di chofe a, li pa pral voye dlo deyò non. Men motè a chofe epi l ap manje kouwa a pa anndan, ou p ap janm konnen. Epi lè kouwa a fin reyèlman kraze a, fò w demonte motè a nèt pou al fikse bay kouwa sa a. Epi pafwa l ka tou kraze motè a nan men w. Epi apre sa ou pa ka li. Ou panse motè a gentan vini, blòk motè a gentan vini. E pa blòk motè a non, tèt silenn. Li gentan vini, yo genlè pa ranje pati anba a, men la. Li la, yo pa ranje pati anba a, kidonk se kouwa. Kidonk, yon nèg ou yon machin ki gen kouwa, sa yo rele banhada óleo. Depi kouwa yo di w, w al achte yon machin o Brezil, si yo di w kouwa banhada óleo, pa achte l. Pa achte l, li bagay, yon bon bareta devan. E sa li menm li pa ekri anyen. Sa ka, li ka pa gen gwo pwoblèm. Sa li menm sanse kraze li menm. Sa m pa kwè y ap reitilize l ankò. Se bon machin ki repentire. Yeah, se bon machin ki repentire. Sanble defans lan te kraze. E pyès yo tout anlè l la. Yeah, sanble yon machin ki te pran gwo frap. Epi y al bay pyès yo. Y al bay douko pyès yo epi pou yo remete l ankò. E sa li menm, sa yon ti Fiat. Yeah, Fiat Mobi. Fiat Mobi, m te di nou sa deja, yon nèg ki plis pase mèt 80, yon nèg ki nan mèt 80 de wotè, pa tcheke Fiat Mobi pou fè Uber. Ford Ka, bon bareta de. M te di nou sa deja, yon nèg ki anvi achte Ford Ka, poze gad ou. Fiat Mobi ankò. Sa k pase w la? Ay sistèm refwadisman machin nan. Non, sa pa sistèm refwadisman non. Sa se pa lòt bagay. Yeah, se sa wi. Sistèm ki rapò avèk radyatè pou refwadi machin nan. Pwoblèm. Machin sa yo la. Fiat Mobi ankò wi mezanmi. Yon Fiat Mobi, 2 Fiat Mobi, 3 Fiat Mobi. Al dwe gen la. Li pa ekri. Hey, tèt chaje. Fiat Mobi. E pa motè non. Men motè a la. Gen dwa se sistèm refwadisman machin nan gen lè gen pwoblèm. Non, non. Fiat Mobi, Ford Ka. Sa li menm, sa yo di la, rectificado de moto. M pa di w. Sa la pou y al, pou yo pote l bay nèg ki konn soude motè machin yo. Pou yo soude kote l gen pwoblèm nan. Pou yo remete l ankò. Bagay gwo lajan nèt. Bagay gwo kepòt. Si se sèlman soude pati anlè a, li p ap bon. Fò soude ni anlè a ni anba. Epi pou remete l ankò, fòk pa gen kenn pyès ki gen pwoblèm. Si gen ti pyès ki gen pwoblèm, se bagay k ap koute w kenpòt 7 a 10 mil reyal. Ou konprann? Yon machin ki vo, ann di yon machin ki vo 30, 40 mil, ou depanse 7 a 10 mil reyal sèlman pou ranje l. Kidonk machin sa vin, sòs pwason an pi chè ke sòs la pi chè ke pwason an. Ford Ka ankò. Ford Ka, Ford Ka. Ford Ka Fiat ki plis la. An Ford Ka sa gen. Ah, gade, depi Ford Ka kanpe motè. Kòm sou. Sa gen la. Gade ekri la. Guincho, guincho. On bagay ki ekri lòt bò a la. Li ekri guincho, men poukisa? Nou pa konnen. E de motè, de. Men tèt, men te bagay tèt silenn yo ap souke la. Bagay piston yo. E de motè ankò. Fiat. Mezanmi, sa machin kraze. Machin sa fè aksidan, airbag. Airbag yo soti. Mezanmi. Nèg ki fè aksidan vit kraze. Kèk nèg ki fè aksidan, wi. Imajine machin sa pa gen asirans. Alko. Talè. Ebyen, yo gentan, yo nan pwosesis ranje l la, paske m pa wè anyen devan, men sa k te ka fè. Kèk bwa k tonbe sou li tou. Gen dwa kèk bwa k tonbe sou devan an, ki kraze vit. Epi kèk moun tou, gen dwa kèk moun nè a frape tou. Ay devan pa gen anyen. Men devan pa gen anyen, vit kraze, airbag soti. On Fiat, wi. E sa li menm, sa li menm, Ford Ka ankò. Ford Ka. Gen de motè toujou. Ford Ka. E sa se Fiat. Chevrolet. Sa sanble pa machin konpayi a non. Ba fasil wè Chevrolet laba a. Laba sa, nou gen Renault Kwid. Bò isi a, nou gen Renault Kwid ankò. Mezanmi, Renault Kwid, Ford Ka, e Fiat Mobi. Mezanmi. Sa pa machin konpayi a. Sa pa machin konpayi a, ni sa tou. E, tèt chaje. E plis Ford Ka nou wè la, mwen. Yon Ford Ka, de Ford Ka, twa Ford Ka. Yon Mobi, de Mobi, twa Mobi, kat Mobi, senk Mobi. Mezanmi, Fiat Mobi. Fiat Mobi gen batay la. Fiat Mobi gen batay machin ki pa bon yo. Gen sou pa deyò toujou, wi. Tèt chaje. Manman bèf. E sa li menm, sa li ye? Anyen pa ekri ladan. Sa se Volkswagen Gol. Gol. Machin konpayi a toujou. Volkswagen. A, Gol, wi. Volkswagen Gol. Fiat. Sa yo ekri nan vit li la. Yo pa ekri anyen. Jeneralman, pwoblèm yo gen, bon, e de motè, e menm blòk motè a. Tèt silenn nan anlè. E ti machin nèg yo. Sa pou machin konpayi a li menm. Renault Kwid. Renault Kwid. Renault Kwid ankò. Manman bèf. Yo pa ekri anyen sou vit la. E deyò a, sa k gen deyò a li menm. Wi. Men, Renault Kwid. Men sa li menm, Renault Kwid ankò. Ford Ka, Ford Ka. Tèt chaje. N ap pale nou de Ford Ka yo. N ap pale nou de Ford Ka yo, nou gentan panse blag. Al voye tèt ou nan Ford Ka w ap konnen.